E prezans nou jodi an la, se depo pyès nou vin fè pou nou vin reprezante sektè popilè anndan peyi an. Prezans nou vle di kisa? Militan yo ki te nan lari an, pa gen anyen ki ka fèt jounen jodi an san yo menm. Sa vle di nou vin reprezante sektè popilè a, nou vin reprezante militan yo. Jodi an, mwen menm, Davidson Véus, mas yo, baz yo, militan yo di jodi a yo pa kapòt, fòk yo gen reprezantan yo nan tout sa k ap fèt. Se poutèt sa nou vin la, non sèlman pou nou vin reprezante katye popilè yo, avèk sektè popilè, avèk tout militan yo, men nou vini pou n vin di ke pwosè Petwo Karibe a fòk li fèt, pwosè masak ki fèt anndan peyi yo nan katye popilè yo fòk li fèt, ebyen nou wè moun sa yo ki vin enskri a, se pa moun ki vin defann enterè popilè a, ebyen nou menm nou reprezante tèt nou pou n vin defann tèt nou, paske moun ki la yo, yo pa vin reprezante nou. Ebyen jodi an, li klè ke pozisyon nou p ap chanje, n ap fè depozisyon pyès yo, jan yo mande a, e sektè popilè a, e militan yo pa kapòt, n ap reprezante valableman nan tout sa k ap fèt anndan peyi a. Èske w panse si w arive e pase kòm prezidan, w ap fè pwosè Petro Caribe a e masak Lasalin yo, plizyè nou konnen anpil moun viktim. Èske si w arive prezidan w ap fè pwosè sa yo? Jounen jodi an, non sèlman n ap fè pwosè yo, men n ap fè sa yo rele on, n ap fè sa yo rele odit anndan tout bwat leta yo, pou moun ki vòlè lajan peyi a, k al sere l lòt kote, pou kòb sa a kapab vin rejwenn peyi a. Nou di klèman ke odit ap fèt, pwosè Petro Caribe a ap fèt, paske lajan sa se lajan nou, batay nou t ap mennen depi 10 an an, se enterè sa nou te genyen, se enterè pou nou kase sistèm nan, enterè pou nou chanje sistèm ki la a, sistèm ki la a ke nou di fòk nou chanje l, enben n ap antre anndan sistèm nan pou n al chanje l, paske peyi an gen lò ladan l, Peyi an gen resous, ebyen nou wè gon pakèt moun ki san kolòn vètebral, k ap pran richès peyi a, k ap itilize l avèk on branch nan sektè ekonomik lan, ki pran l avèk on branch nan entènasyonal la, ki al nan enterè pa yo. Ebyen nou di peyi an gen lò, resous ki anba tè yo, fòk nou pran resous sa yo, si nou menm nou pa ka eksplwate yo, n ap rele moun.